Nèg yo konnen yo pa kreye anyen pou polisye yo, yo voye yo labatwa. E nou salye fanmi moun sa yo, se yo k pèdi. Gouvènman an, lè lapolis mouri, lè pèp la mouri, sa pa di yo anyen. Se si gen yon moun lòt bò k mouri. Tande, si gen yon otorite lòt bò mouri apre y ap soti nòt, e sa fè yo mal, eksetera, men w ap wè, polisye yo mouri pou yo menm, se kòm si se te de twa chyen ki t ap goumen ki mouri. Nou salye fanmi polisye yo. Se sa k fè n ap di, lapolis, pran responsablite w. Se lapolis, pran responsablite w. Konprann? E lapolis, lè pèp la ap chache lapè, oubyen ap manifeste pou sa k ap bon pou li, sa l ap mande a l ap bon pou ou tou. Ou tande? E Leta nou gen la a, ki te mele l polisye te mouri. E nou, si Leta te serye, menm se kò yo fann yo t ap jwenn. Ou tande? Men nou gen yon Leta ki pa serye, si se te yon cha ki te nan men yo, li t ap negosye pou l pran l. Ou konprann? E men, fanmi an pèdi polisye yo, menm kò yo, yo p ap jwenn pou yo antere. E se sa k fè mwen menm m ap di tout kouch, leve kanpe. Si n pa leve kanpe, demen ap pi mal. Demen ap pi mal. E dènye bagay m ap di, koup di mond la ap kòmanse le 13. Pèp la bezwen kouran pou yo gad match. Pèp la bezwen kouran pou yo gad match. Nou pa ka nan 21èm syèk pou moun ap peye 25 goud pou l pral gad match kay moun. Jamè, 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 pa pran sa nan men. Nou pa ka nan 21èm syèk e pou moun pa ka met telefòn li nan chaj lakay li. Se peye pou y ap peye met telefòn nan chaj. Mezanmi, sosyete a, an nou leve kanpe pou nou retire ranblè sa yo nan figi moun. Mèsi. Mwen salye tout medya an liy yo. E nou te jije nesesè pou nou fè yon konferans de près pou nou pale sou mach ki te fèt 18 me a, pou nou remèsye tout moun. Tout moun ki te pran lari a, tout moun ki te pran lari a pasifikman pou nou ta chache lapè. Lapè nou bezwen, lapè pou Ayiti soti nan sa l ye a. E nou fè konferans de près la pou nou di lajenès fòk yo leve kanpe nan mouvman k ap fèt la paske avni yo an danje, avni yo sou yon lanmè san kapitèn. Gen anpil jèn ki echwe deja paske yo tèmine klas yo, y al nan inivèsite, yo pa ka ofri tèt yo yon pen paske peyi a pa ofri yo anyen. Se nou k pou leve kanpe pou nou jwenn Ayiti nou gen bezwen an. Se nan kontèks sa a nou te soti 18 me. E m wè gen anpil lòt kouch k ap mande lapè. Nou byen kontan, men lapè pa nou an li menm, li pa yon lapè ki gen mekòp. Lapè pa nou an anndan l dwe gen jistis. Lapè pa nou an anndan l pa dwe gen enjerans. Lapè pa nou an anndan l dwe gen sekirite. Lapè pa nou an, fòk gen travay. Lapè pa nou an, lè yon jenès tèmine klas li, fòk li gentan konnen fiti l prepare, rèv li yo ap reyalize. Tout tan, tout tan nou pa ka leve kanpe pou n jwenn lapè nou bezwen an, nou fèk kòmanse nan lari a. E se nan rezon sa a, nou chita pou n bay bilan premye mach ki te pase a, e nou te gen yon ti pwoblèm jeneratris, e pwochèn mach, n ap korije tout sa k dwe korije pou nou mache, pou n jwenn lapè. Paske yo jwe sou silans nou. N ap mande tout moun nèt leve kanpe. Tout moun, tout moun nèt leve kanpe. Yo pyetine nou twòp. Yo pa konn si nou se moun. Mwen souvan di l, yon chyen k ap viv devan kay yon moun Miami pi alèz ke yon Ayisyen k ap viv Ayiti. Rezon, chyen an, li gen asirans pou l al lopital, e chyen an, si mèt li pa mennen l lopital, y ap takse mèt li. Egal nou menm, nou mèt te mouri nan lari, sa aprè de twa jou, se lè yo pa ka pran sant nou ankò, yo limen kawotchou sou nou, brile nou. E fò nou leve kanpe, n ap mande sosyete a leve kanpe, tout kouch nan sosyete a leve kanpe pou n di Abraham di sètase. Mèsi. Pastè Mackenson. Rezon, se pou n di a moun legliz ki potko pran angajman, menm jan nou menm lè pastè, nou te pran angajman pou n soti 18 me, moun legliz ki poko pran angajman yo, fòk nou pran l. Paske sa k ap pase nan peyi a konsène nou tout. E lè m di l konsène nou tout, e wout ki bloke yo, moun ki pa ka sikile yo, madan Sara yo, nou ka konstate yè 31 an li te fèt manman, gon pakèt manman k chita k p ap regle anyen, e koz yo pa gen fonksyonman, e youn nan rezon jodi a ke nou di kèt. Nou oblije fè yon konferans de près pou nou remèsye moun ki te la, jounalis ki te la, e manman, e fidèl legliz nou yo ki te sòti nan lari avèk nou, e 18 me. Premye konferans nou te fè a, nou pran nòt pou kèlke bagay ki kòmanse fèt, nou pran nòt malgre sa, n ap tann pa sa k pou fèt, nou wè gen kèk grenn bilbòd ki kòmanse nan lari, e nou mande pou Leta desantralize bagay yo pou nou, e pa sèl Petyonvil ki gen moun, lavil gen moun. Dèlma gen moun, kesyon bilbòd yo ret anlè a, nou pa dakò l, fò bilbòd yo desann anba tou paske nou vle bilbòd yo rive nan liy anba silvouplè. E nou n ap remèsye tout jèn gason a jèn fanm ki te pran lari a 18 me. E mwen menm jiska mentnan m pa konnen, pastè yo m pa konn si nou satisfè demach la, mwen m poko satisfè paske sa m ap mande a m poko jwenn li. Li pwobab, li pwobab m ak legliz mwen an, si m pa, mesye se fò nou avè m wi, m pa prale san nou non. Mwen m ak legliz mwen avèk legliz pastè Mako a nou poko fin mache. E pastè yo poko fin mache. E nou fèk kare mache toutotan nou poko ka jwenn lapè nou bezwen paske nou bezwen lapè pou tout moun ka fonksyone. E mwen menm m pa gen peyi de rechanj. E m pa moun k ap al viv lòt kote nan peyi m ap fin fè tout rès tan. M se sèl grenn moun, m ka vwayaje men m pap janm pati. E nan peyi m ap rete, e sa k fè m pa nwi kò m pou nèg pa vin ban m egzil pou m kite peyi m. Men pou mache a, e mwen m a pastè Mako nou pap janm bouke. E fidèl nou yo trè detèmine. E si demen maten n ta di fidèl nou ann pran lari la, ou pa t kwè n, y ap. E nou di tout sektè. Pwochèn mach la, n ap fè legliz, n ap fè sektè. Kèlkeswa sektè nan peyi a, fòk ou leve kanpe pou n di non. Nou bezwen lapè a nan tout entegralite l, fòk lapè a fèt. E n ap salye memwa polisye ki mouri e paske pa gen lapè. Nan chache lapè, plizyè polisye mouri nan depatman Latibonit, nou salye memwa yo. E nou ap kontinye mande lapè avèk moun ki dwe ba nou la ak Leta. E dayè se Leta pou nou mande lapè, nou pa ka fè lapè a pou kont nou. Tout sa Leta deside la, nou prale kot Leta vle mennen nou prale, fò men lapè a fò l fèt kèlkeswa jan sa ye. Nou ouvè ak tout kesyon. E m pa konnen si pastè Marco ap di yon dènye mo anvan nou pran kesyon.